Ok, m dakò, bèl kesyon. Monchè, m ap di w yon bagay. Pitit ou, se pa w li ye. Foto e videyo lavèt mennaj la k sòti a, se pa yon bèl bagay. Li te ka rete sekrètman ant li menm ak mennaj la. Men se erè a, se paske li te genyen l sou telefòn li. Ok, se pa li menm fi a k lage l, se pa nèg li a, mennaj li a ki lage l, se vòlè k vòlò telefòn nan. Ki fè li tire kòd sou telefòn nan. Ou tande m byen? E dezyèmman, pitit la se pitit mwen li ye. E pa yon moun m te konnen ki nan vi chen, nan vi chat. Se pa yon moun m te konnen ki agoch, ki adwat. Ki nan vi, ki adwat. Ki vle di konsa m te konnen lan chen, lan chat. Si yon pwoblèm pase pitit mwen, se pa joure, se pa di l yon seri de bagay, se ankadre pitit mwen. M tande y ap di konsa papa l mete l deyò, manman l mete l deyò, tout se manti. Tout se manti, yo bezwen kon, yo bezwen fè views. Yo menm mete di manman ekate zòn nan, manman kite zòn, tout se manti, tout se manti, chak jou yo vin yon vèsyon. Tout se manti. Pitit mwen rele m pap. Bon e nan moman pou pitit mwen, pitit mwen bezwen plis ankadreman de mwen, plis konsèy, plis dyalòg. Oh, bagay yo fè a, e bagay pou yo, yo menm mete sou rezo a sa yo fè a, e pou pitit la te touye tèt li. Yo menm mete l sou rezo a, yo di pitit la touye tèt li. Yo menm mete sou rezo a, yo di tout sa yo mete, tout sa yo ka di. Sa vle di, e pa gon Ayisyen k pa konnen Kòman peyi yo a yo ye? Sèl bagay mwen di mèsi peyi m. Si se te pat yon vye peyi mwen kote sa te ka rive? Menm ou menm non yon moun yon moun lonmen, se pa moun nan ki te lakoz ou te vle lonmen non l, ou lonmen non l. Nan lòt peyi, monchè y ap jwenn moun nan wi. Y ap jwenn moun nan. Men mwen menm, pa gon bagay, m pa gon bagay yon moun fè pou Bondye pa fè w peye l. Mwen menm m p ap fè w peye l. Paske m paske m gon m kwè nan Bondye pa m nan, paske Bondye pa m nan, paske jan yo fè pitit mwen an, se paske Bondye te vle m genyen l. Paske mechan te ka touye l nan lari tou. Mechan te ka touye l nan moman an tou. Men Bondye te vle fè m genyen l, mwen genyen l, se m di Bondye mèsi. E m di Bondye mèsi paske Bondye, Bondye pa t pran sa ki te bon, se sa k pa bon li vin pran, li lave l, li pwòpte l. Si yon koz konsa ka pase pitit mwen an, se pa mari yon moun, se pa moun li te touye, pa madan bandi, se pa agoch, se pa adwat, se ak mennaj li te fè l, ak mennaj li te fè l, bagay la e te sou telefòn li, pa t do kite l sou telefòn li, vòlè vòlò telefòn nan, e si maye, yo kole lòt bagay, yo di tout sa k pa t sa, yo mete tout pawòl pa pa sa, yo di l te gen mennaj li, li te gen yon lòt nèg sou kote, nèg la te gen sizan renmen, nèg la te vle al nan kontak ansanm avè l, li pa t vle, te di lòt bagay. Tout se manti, manti. Yon moun ki pa konnen, lè w pa konnen yon bagay, ou pa vle di yon bagay pou Bondye pini w, pito rete w pa pale. Alo? Mesye Belony, kòman w ye frè m? Alo? Wi, kòman w ye mesye Belony? Mwen byen gras a Dye. E ou menm? Mwen anfòm. Mwen se zanmi pastè Claude Emmanuel Camille. Mwen se Pierre Richard Guillaume, prezantatè, jounalis emisyon Blocus sou Storm TV. Kòman w ye frè pa m? Bon, avèk Jezi mwen la wi. Men, pa ki filyè ki sa k fè w ka twouve nimewo m? Bon, pa bliye ke se yon pastè, m di w m se zanmi Claude Emmanuel Camille. Ou konprann? Ah, ok. Dayè m te Telemax ansanm ak misye, ou konprann? Ok. Wi. M ta renmen poze de twa ti kesyon, sa p ap deranje w? Bon, kòm mwen pa konn sou ki sijè w ap pale ansanm avè m, 1, dezyèmman, m pa ko konn ki kesyon w ap poze m. Sa depan. Wi. Bon, e fò m di w sa, se avèk tristès, sa k rive pitit ou an, bagay sa fè anpil toule. M ta renmen gen yon reyaksyon w antanke papa sou sa k rive a, byen antandi. Moralman, kòman w ye? Bon, avèk Jezi, mwen la n ap lite, n ap afwonte sa k ap vini yo. Men lè w tande nouvèl lan, lè bagay sa sòti, videyo sa ap fè pale de li, videyo a viral, kote ke pitit ou Roselande Belony, ou tande non l ap site. Antanke papa, di m ki premyè reyaksyon, ki premye santiman ke w genyen? Tout moun konnen, antanke papa, menm si yo pa t ou ki te papa l, yon moun ki papa, w ap santi sa w tande a, li pa bèl. Men, pandan l pa bèl la, se fason an tande avèk konnen jan l fè pase a, se de. Paske ou gen dwa tande, ou gen dwa tande, lè w tande, ou panse, ou di, ou panse byen, ou panse mal, avèk lè w konnen jan bagay la pase a. Kounye a la, ou gen yon pozisyon ou pran, gen yon pozisyon ou pran li kapab kòrèk paske ou konnen ni pye l ni tèt kòman l fè pase. M konprann. Ki enfòmasyon w genyen nan de fason jan l pase a? Ki enfòmasyon w genyen? Ki sa w gen nan men w la, nan dosye sa? Monchè, m ap di w yon bagay. Mwen ka konprann, m pa t vle pale ak jounalis e depi lè bagay la pase a paske e gen moun ki tande yo fè, yo di sa yo vle, sa yo panse. Gen moun ki di byen, gen moun ki di mal. Men sa k fè m pa t ko vle pale ak jounalis, paske lè yon bagay pase, lè w al